lajan konsa. Lè w bezwen prete, ou mèt prete ankò paske w byen dous. Jodi a la mesye m ap pran lari a, m soti pou tout aksyon. Sa m jwenn la? Mezanmi Jezi depi m maten m poko manje anyen menm. Yon moun ka wè m ap mache pwòp nan lari a la yo ka panse se kòb m gen tout m pa gen anyen non sè. Menm dèt m gen m pa ka peye. Mezanmi yo pa bon pou mwen menm non. M ta fè anwo oubyen m wè kisa m ta fè. Oubyen m fè anba. M ap fè anba pito. Oh! E pa ou sa? Oh! Ou prete yon lajan nan men m, ou pa janm ban m lajan, ou gen ka se 6 mwa, ou pati ou fin prete lajan nan men m, ou kite katye a, ou pa janm ban m lajan. Sa k fè sa tifi? Ban m kòb mwen, w ap kale yon kòb mwen jodi a tande. Bon m pa gen yon goud mezanmi, m pa gen yon goud depi maten m poko manje anyen. Kòman fè ou pa gen yon goud lè ou fin prete lajan nan men m kounye a w ap vin di m ou pa gen yon goud, ou pran lajan nan men m, ou kite lè ou kite katye a. Kounye a la w ap vin, ou pou m ban m lajan m w ap pale, gad yon tifi, ay tifi ban m lajan m tifi. W ap ban m lajan m, an, pa ban m lajan m, ban m lajan m tifi, w ap fè m detaye sou la. Pitit, sa pa vin fè lwa gad mwen mouton la tande tifi, ban m lajan m pitit. Ban m lajan m tande. Oh, oh, kòman sa? Ou prete lajan m nan men m kounye a w ap vin di m konsa w pa ka ban m lajan m tande tifi, pa fè m bagay sa, pa fè m ranse jodi. Wè ni piga w vin fè lwa nan tèt mwen moute m la. Wè jodi a m soti pou bon nan lari a la. Ant ou touye m osinon mwen m touye w. Paske mwen fò w ban m lajan m nan mwen. Oh, oh, e vre? Ou gen 6 mwa depi w pati kite katye a ou pa janm ban m lajan kounye a m resi wè w, kounye a w vin di m ou pa gen lajan. E vre, pa ranse avè m tande tifi. Bon mezanmi m pa gen yon goud, m pa nan travay. Kite m te kite katye a m al yon lòt kote, se bon lavi miyò. Ou pa nan travay mwen menm mwen m pa nan travay mwen menm. Mwen menm se pliday mwen menm, ou pa nan travay mwen menm se plimen m te plimen fè m te jwenn lajan m te peye w. Kòb la se yon timoun m gen ki malad, m te oblije pote kòb la, m te ka mennen l lopital. Sa m ba w menm, pa konn anyen avèk pitit ou non tifi, pa fè, wè pa fè, wè Tounen m tounen nan zòn nan e poutèt pou lavi m chanje mezanmi bagay yo pa bon pou mwen mezanmi pran ti pasyans pou mwen non m pa konn kisa w ap fè. Pa vin fè m ouvè gagrann mwen nan lari a. Ebyen mwen m pa gen kòb la m pa konn kisa w ap fè. Pa vin fè m ouvè gagrann mwen nan lari a. Silvouplè ti cheri ban m lajan m tande bouzen ban m lajan m. Ebyen kite m pale avè w non pou w ka konprann mwen. Si w wè m gon bagay nan mwen ou wè w ka pran pou kòb la. Aprè se mwen m pa gon goud, m pa gen anyen jiska mentenan la bagay yo pa bon mwen men pitit mwen la poko manje mwen m poko manje. Sèl yon grenn plimen m te ka pran nan ou apre sa kisa ankò? Kisa ankò? Sèl yon grenn plimen wi. Bon epi sa la koupe pa fè moun fè paske m dwe w ki fè m ap fè. Oh ah bon ou dwe mwen menm m anvi plimen. Ou dwe m anvi plimen mwen menm mwen pou ou oh ou ka byen pran grenn plimen. Anben ok pa gen pwoblèm pou m peye w m ap jis. Anben kare kò nan raje a la. Ann ale non ann ale paske lè nou di moun la kote w jwenn oh oh fòm touche raje m nan janm ka touche l se lè gon vye raje dèyè a la mache ann ale pou kay ban m dwe la pou kay ban m lavi m nan raje oh oh dat sa ou gen 6 mwa ou pa oh oh vin vin banm lavi m cheri. Lè nou pa gen lajan konsa. Lè w bezwen prete, ou mèt prete ankò paske w byen dous. Ah.